Vitelòm Inosan te envesti yon pakèt lajan, swa nan peyi lòk. L envesti mwayen l, byen l nan kesyon Fantom. L envesti yon pakèt lajan pou l te debarase. Mobilizasyon, tout bagay nèt. Ok, pou l te debarase peyi an de kesyon Fantom, de pouvwa Jovenel lan. Jovenel. Kounya, li kwè l enpòtan fò l jwenn benefis li an, fò l jwenn sa l te envesti yo, se sa? Radio Mega. Epi kounya, fè yon ti bese volim nan mwen silvouplè. Kounya, pouvwa a kanpe an kwa, l di l p ap bon anyen. Yo pa deside. Ok. A kiyès ou te negosye lè n pran pouvwa a, m ap jwenn sa pou m jwenn nan? Je veux des noms. Peyi a bezwen non. A ki moun ou te negosye lè bagay, lè Jovenel fin ale, l mouri, li pa la ankò, ou menm ki te envesti tout lajan sa w ap jwenn? Nou pa, an nou chita pou n pale sektè demokratik, le premye minis, le minis de la planifikasyon, bon tout moun sa yo nou te fè de chita. An sa vle di ou te, an sa vle di anvan lanmò Jovenel ou te gentan chita avèk Ariel? Oh mezanmi. Ki kote Vitelhomme? Guerrier. Wi. Building ou wè kraze a. Se yon lye de rankont ke l te ye. Sa vle di Ariel deplase li vin rankontre avè w nan building sa. Se yon lye de rankont ke l te ye Guerrier. Non tande, ou wè men kijan metye jounalis la fèt. Ou wè, lè pa egzanp w ap di sa yo, jounalis lan fò m di fò fraz la fini avèk de, fò l gen ki, kwa ladann. Sa vle di ke fò gen non moun nan e kisa. Si pa egzanp ou lage l konsa an matyè denfòmasyon l pa rive sou moun yo. Je reprends, Èske Ariel Henry, le premier ministre actuel, èske l te konn vin chita nan espas ou pou l negosye pouvwa? Radio Mega. Ariel pa chita nan espas la men nou rankontre nan El Rancho. Avan Jovenel mouri. Nou rankontre nan Caribbean Center. Avan Jovenel mouri. Chalmas. Avan e aprè. Avan e aprè. Chalmas ala kote gen koze papa. E kisa yo te pwopoze w? Pouvwa. Lè kounye a w vin konstate nèg yo pa vle ba w pouvwa w, ki konpòteman, ki atitid ou vin afiche kounye a? Èske w di tèt ou, ou dan lopozisyon avèk yo oubyen ou di w ap mennen yon batay lari? Sa l ye? Nou deklare l deja wi, nou ba w yon iltimatòm deja, m panse ke iltimatòm nou an sou wout abouti la. Ok, iltimatòm. Si nèg a, si w gen pouvwa w ka bay iltimatòm, sa vle di ke w genyen mwayen politik ou nan men w. Yo pa t kapab envite w nan palè dirèkteman pou w al negosye, ou te oblije voye avoka w al negosye. La n ap pale de Mèt Chéry, Mèt Chéry c'est un ami à moi, e Mago Rizzo, e nou salye tout moun Sodo k ap koute nou la. E ki te, lè Mèt Chéry pral negosye nan non w, E kiyès nan palè ki te envite fòmèlman Mèt Chéry? Mèt Chéry se avoka m. Yo envite m. Ok. Yo reprezante m. De menm ke m gen Mèt Fils-Aimé, se avoka m. Li reprezante m. Donk lèt la sòti fòmèlman o nivo palè. An, s on lèt yo voye ba ou pou yo envite w nan palè? Laprès ka gen yon kopi oubyen foto pa WhatsApp, silvouplè? Après 72 heures, on verra. Lè yo envite ou nan palè ou pa ka ale, ou voye avoka w, objè envitasyon, paske lè yo envite w fò yo di w poukisa, objèk envitasyon se te kisa l te ye, Vitelhomme Innocent? Preparasyon m.